Vant ou te ka plen manje, vyann, e se ti chokola ap ba moun bwè. Mwen m sezi wè bagay konsa. Mennaj alèkile, lòt malpwòpte a menm ki te fon manje pou li pa janm fè. M ap bay moutre a kawòt. Cheri se mwen. Oh cheri, e kote la? Wisou k ap fè m fè kòlè konsa wi cheri. Eskize m, m fon ti pale avè w Wisou, lè m fin cheri m ba w pale. E Wisou, poukisa m kite w pou fè yon manje pou kochon an, ou pa janm fè manje a? E ou konnen kochon an fè pitit, depi l pa manje, li p ap gen lè pou ba ti kochon an manje. Pou kòchon vre. Oh, e sa w gen la? E pa ou pa vin fè manje a kounye a w ap vin fè diskisyon la? Ou wè mennaj mwen la kounye a bay, w ap vin fè diskisyon avè m la. Ki w te la lontan cheri? Wi m te la wi. Men m te tande w t ap pale de yon chokola. Non cheri, se yon chokola m te kite Wisou pou l t achte pou pou m te ka pote pou ou. Lè m pral lakay ou an, li pa janm achte l, m kite l fè manje pou kochon, li pa janm fè. Epi sa fè li fè m fache anpil la, yè nan pil la ou vin avè m la. Ou kwè sa Whitney? Se pa m pa kale, lè m t ap kale l, e jiskaprezan li poko konnen si m p ap kale cheri. Kòm m wè w an kòlè, m te de zanmi m te vin ansanm avè m pou m te prezante w. Enben kòm m wè w an kòlè, lè son w pi bese. M a vin ankò, ok. Enben ok, pa gen pwoblèm cheri. Enben demen si Dye vle, bò pou zòn 4 è 5 è, m ap prale kote w lakay ou. Enben dakò, alò. Enben ok. Wi cheri. Ou ba. Bon, Wisou, kounya la, m kwè m te gen randevou avè mennaj mwen an jodi a. M pral kote l la, e m wè w pa prepare manje pou mwen maten an. E talè lè m retounen fò m jwenn manje tande. Kèt frè m te bliye yon bagay, ban m tounen al pran. Kèt, frè m abiye tankou yon frè legliz. Sèl sa l manke. Li a fre anpil. Antouka, anvan l ale la, m ap ba l yon ti konsèy. Si l pran wont, m ap pran wont tou. Enben ok sista, m ap prale e pita m ap retounen paske m p ap rete. Sèlman Whitney, m konnen w pa ka wè manje ak je Whitney. E kay mennaj ou prale Whitney, met visye a de kote. Pa okipe w, malgre sa w pa t fè manje pou mwen. Pa gen pwoblèm. Antouka, m ta swete sa. Saskia, ou wè sa m ta di w lòt jou a, ou wè kòman Love manke pase wont ak menajè la, ou wè sa m ta pale a, ou wè kòman nèg la tèlman visye, l ap bat sèrèy pou manje, ou wè kòman li manke pase wont. Men jan bagay sa ye a, genlè m p ap ka kite sa konsa, fò m di manman Love sa pou Love pa tonbe anba nèg sa. Jude Mix, pa antre nan bèy sa tande. Non, sa m pa ka kenbe, fò m di. Si Love pa t renmen menajè l, Depi Bèyiki te pase w trejwè i tap tou kite yon fwa. Piga w antre bouch ou nan koze sa. Men Love menm sot se ga genlè i pa sou men mwen m pap ka kenbe koze sa fò mwen di e mwen m pap rete fò m ale pou mwen di sa non fò mwen di sa m di w fò mwen di sa paske mwen m pa ka pa di sa m pa kite Love tonbe anba nèg sa. Onè! Onè! Se ki? Se Whitney. Oh, pitit gason m. Bonswa man, kòman w ye? Antre non. Pou dat m pa wè w. Ah, ou konnen man, nèg la nou koze, nou fè silans. M pa janm wè w, m pa janm tande w. Ah, bon, jodi a m te gen randevou ansanm avè Love, m te vin kote l. M pa konnen kòman èske l la. Depi lè w t anndan an, w ap chita deyò tann li. Ah, ok, li pa gen pwoblèm man. Men kisa Love ap fè la? Èske l ok? Ah, enben ok man. Si l ap fè manje, petèt ban m antre chita andedan an tann li. Ok, pa gen pwoblèm ti gason. Enben ok, dakò. Antre non. Men chita non, ti gason, mèt chita. Mèt alèz, se lakay ou ye. Lè m ap vini, m fè ti deplase, m ap antre nan chanm nan, m pral fè yon bagay. M ap voye lòt pou ou, ok, ti gason. Ah, kèt, jan m santi bagay sa santi bon la. Si m te nan kizin nan, genlè m t ap byen pase. M pa konn kijan m ap fè pou m ka rive nan kizin nan menm. Antouka, m pran ti poze san m toujou. Jukemix, Jukes, non, non, Jukes, pa fè sa. Pa mwen non, pa mwen. Se sa fè m pa t vle vin avè w la, mwen jodi a fò m fè manman nèg la dekouvri kòman misye se yon visye. M di w non, Jukemix, pa fè sa. Verite fò m di sa jodi. Oh cheri Epa w te la? M te la cheri depi talè a. Kòman w ye cheri? Ah mwen anfòm cheri. E ou kòman w anfòm? Mwen anfòm. Mwen t ap fè yon bèy dèyè a m pa panse si w te la non. Vrèman cheri m te pale ansanm avè manman w te di m ou t ap fè yon manje dèyè a la. Ah wi m t ap prepare yon bèy dèyè a la. M pa t prepare manje pou ou non babe. Se vre cheri? E poutan m pa tèlman sou sa jodi a. Men cheri yon pwochèn fwa cheri fò w pa fè sa. Fò w kite manje pou mwen paske lè m vin lakay mennaj mwen, m fè ti manje met ti manje nan bouch ou cheri. Ebyen dakò m ap fè sa. Ebyen ok dakò cheri. E m al fè yon ti ben m ap vin. Ebyen dakò cheri m ap tann ou. Dakò. Kèt mesye. Mazè pa kite manje pou mwen. E mwen vin met manje la pou yon moun la. Genlè m pral montre la, m pral devore manje sa l kite la avan. Bon, avanse menm. Wè, wè, wè jan l ap mache lakay la moun yo, l ap ale tou piti sa. Men Jukemix sa va gade w. Ou konn si se pa manje a moun yo mete la l ap bat pou lè pran l. Menm si sa, sa pa gade w. Li ta ap gade, nou pa fè sa. Gad yon bèl manje kite kounya la mwen menm pou m pa t jwenn nan manje sa m ap tou manje yon fwa apa m te tou mache ak kiyè m yon fwa li kite yon manje pou m la m mete kiyè ah si m al pran kiyè m ap pran twòp tan ban m pran ak men m pito papa. Sa w ap fè la? Misye pral kraze peyi.